4, 5 fi. W ap gen dwa sou 4, 5 fi epi w deside w reyini, w di m gon fèy, m ap fè yon fèy. Fi an pou l montre nèg lan pouvwa ke l genyen, kòmsi sou mennaj li genyen yo. So li deside fè yon krèy, nou fè yon krèy. Si m gon nèg ke m renmen anpil, si nèg lan renmen krèy, so m ap fè tout sa k posib pou m fè krèy lan. Zanmi m fè m wè fim sa yo deja, mwen fè yo pou mwen menm tou. M konn sou plezi m. Epi m di bon, m ap òganize. Mwen te gon mennaj, li te renmen sa tou. Epi l di m jodi a m deside pou m ba w yon plezi. Gen de moun ki ka bezwen yon plezi. Gon bagay yo rele fantasm. Sa a se yon bagay ekstraòdinè li ye ki ka fè w anvi fè de bagay ke w pa ta menm panse fè yon jou. Donk, yon moun gen dwa gen yon fantasm, li anvi fè bagay avèk plizyè moun. Li anvi patisipe nan yon krèy. Depi l konnen bagay la safe, pa gen ankenn risk pou ni voice, ni videyo pran lari, depi moun nan konnen l safe, moun nan gen dwa fè bagay la. Moun nan konn fè l pa foli. Kòmsi li byen a yon moun, epi zanmi an egzije l. Kòmsi zanmi an di, a m pral montre w yon nouvo eksperyans. Epi nan nouvo eksperyans lan, epi kounye la fi a montre l, e tan l ap montre l fè l la, li pa konn fè l non. L ap montre l fè l. E kòmsi yon timoun k al lekòl, yo ap montre l ekri. Epi kounye la, lè l vin wè ekri a bèl pou li, epi li tou lage nèt. Feeling, nouvo eksperyans oubyen enfliyans, divès rezon sanble pouse pratikan yo lage kò yo nan modèl pratik sa yo depi kèk tan nan sosyete a. Si krèy la kapab yon randevou ki byen planifye, nan kèk okazyon sa konn rive se yon bagay enpwovize. Wi, toutan sa fèt monchè. Se yon bagay ou pa t espere. Epi fim nan fèt. Paske depi gen de twa moun k ap bwè, k ap trip, ou konprann, oubyen mwen menm ansanm avè w, oubyen avèk yon lòt fi, n ap trip. Pandan n ap trip, nou ka fè yon Snapchat, zanmi an wè l di, yow, kote w ye la? Li ka yon fi, konsa tou li ka yon gason. Next, yon lòt rele ankò, ou konprann? Krèy la pa bezwen gen menm si gen twa fi, twa gason non. De fi, twa gason krèy wi. Ou konprann? Yon grenn gason epi gen 5 fanm wi. Ou konprann? Yon sèl gason, 5 fanm krèy wi. Alkòl, sigarèt, bòz oubyen divès kalite lòt dwòg melanje se pa espas pou timoun piti. Nan aktivite sa a, fanm ak fanm, gason ak fanm oubyen gason ak gason tou, bagay yo melanje. Nou aprann tou nan yon krèy, moun ki la yo pa t oblije zanmi oubyen te nan yon relasyon deja. Tout moun fonn youn nan lòt san pwoblèm. Depi w nan espas la, w ap jwenn kichòy pou w fè kanmenm. Di si w ap envite 10 fi, sa ka rive mwen kreye krèy lan, mwen pa konn tout 10 fi an. M envite yon zanmi m di l mache avèk yon zanmi l ki will. So li vin avèk yon zanmi l, lòt lan di l vin avèk yon zanmi l, epi nou fè 10 epi n deside fè yon krèy. Mesye yo konn pa konn fi yo ditou, li konnen sèlman manman krèy la. Kisa pou w bezwen pou w fè yon krèy? Si w konnen yon moun ladan l, si se mennaj ou l ye, ou ka di, a cheri, m ta renmen gen yon plezi. E menm jan tou, moun nan konn mennaj ou, epi l di konsa, li pa asepte pou l ba w plezi a, paske l pa vle pou w kouche lòt fi a. Daprè li, se yon jwè pèsonèl, li pa renmen pou lòt, pou l met mennaj li ap fete. Krèy k ap fèt, pa gen moun ki gen moun. Non krèy, moun pa gen moun. So, tout moun manje moun. So, tout moun ap manyen moun. Ou manyen moun ou vle. Sa vle di, nan krèy la, non sèlman moun ki nan espas la ka fè bagay antre yo, chak moun an moun, men tou nou ka chanje moun yo, se sa? Yes, nou chanje moun, pa gen moun ki gen moun nan yon krèy. Siman, pandan w ap tande temwanyaj sila yo, ou ka ap mande kouman yon moun ta ka fè alèz pou li ap fè bagay nan yon espas kote plizyè lòt moun ap fè menm aktivite a, piske pou anpil moun, se yon moman entim. Espesyalis nan seksyalite gen bon jan esplikasyon pou sa. John Kensey Juste, afò ou se psikoseksològ, plizyè fi, plizyè gason reyini pou fè bagay ansanm. Kòman ou menm antanke espesyalis ou apwoche kesyon sa a? Nòmalman, gon bagay nou toujou souzestime nan kesyon seksyalite. Seksyalite a li dabò mantal. Tout moun ou wè ki patisipe nan yon krèy, se paske li te deja gen fantasm nan. Gen de moun ki gen fantasm, se rapò seksyèl ak anpil moun la, oubyen rapò seksyèl ak de lòt moun, oubyen pandan ke ou gen rapò, ou gen lòt koup ki gen rapò, k ap gade yo tou, yo estime ke sa ka bouste eksitasyon yo e ke sa ka pouse yo a yon eksitasyon ki plizoumwen ekstrèm. Li lye a fantasm nan. Jeneralman, w ap wè ke moun nan konn panse a sa, li konn reve sa, e nòmalman lè l gade oubyen moun nan k ap gade pòno, ou wè l gen plis panchan pou gade rapò seksyèl an piblik yo, rapò seksyèl ak plizyè moun. Donk li lye a kesyon fantasm nan, li lye a kisa moun nan dezire, kisa l bezwen pou plezi pa l la. Si w poko tonbe sou yon krèy oubyen si w poko kwaze yonn sou wout ou, se nòmal, piske se pa aktivite ki twò fèt anba je. Pratikan krèy yo genyen espas ki byen plase pou sa, dapre sa yo fè konnen. So ou bezwen yon lokal ki prive, ki pa gen moun. Avèk moun mwen pi alèz la, m kòmanse, m kòmanse epi tout moun sou men yo. Epi nou kòmanse. Moun fè krèy nan otèl, moun fè krèy lakay yo, nan chanm lakay yo, moun fè krèy nan machin, moun fè krèy nan klèb, moun fè krèy nan koridò, moun fè krèy tout kote. Swa w nan chanm ou, swa ou peye yon otèl. Pisin pa ka fè krèy. Pisin ka fè ti sousad sou kote, swa anba dlo a ou fè ti sousad ou nòmal. Men. Se yon pisin prive, ok, men krèy la ka fèt nenpòt kote, but fò kote a prive. So, li pa krèy. E konsa se moun k ap trip. Se pa sou vizaj yon moun w ap konnen si l se yon kreyè oubyen yon kreyèz pa bò isit. Anpil moun pa fè krèy ak zanmi. Yo prefere al fè l lwen pou antouraj yo pa konn zafè yo. Gen sila tou ki nan pratik la lontan sa men ki pap janm pale de li. Monchè, mèt ou wè moun ki plis zuzu a nan krèy. Tout moun patisipe nan krèy. Krèy la kisa li ye? Ou pa ka fè l piblik. On bagay prive li ye. Kijan ou pral fè konnen? Èske ou pa konn mizik ki rele tout moun renmen krèy? Minis lan renmen krèy, prezidan renmen krèy, gouvènman renmen krèy. Epi ou gen kòb nan men w tèt ou cho. Nan yon espas kote gwòg ap koule, moun ap fimen, mizik ap jwe, kontwòl la pa toujou o randevou nan krèy la. Kidonk, èske pleziyis sa yo toujou pran dispozisyon pou pwoteje tèt yo? Nou met prezèvatif. Èske nan tout krèy yo, moun yo toujou mete prezèvatif? Wi, fi ki gen kontwòl tèt li an, paske e pa tout moun ki konn sa. So, avan w kòmsi ou penetre fi avèk yon lòt kapòt, moun nan, kòmsi moun nan di w fòk ou retire l pou mete yon lòt kapòt pou penetre l. Pa gen prekosyon nan fè krèy. Otomatikman ou chwazi fè krèy, ou tou, ou konnen, ou konn poukisa w la. Li klè, zafè krèy la pa yon pratik ki san risk pou pratikan yo, menm si kèk nan yo konn pa mezire sa. Yon pratik ki atire atansyon kèk espesyalis nan domèn lasante, Doktè Berthony François se obstetrisyen jinekològ. Premyè bagay, gen sa yo rele les infections sexuellement transmissibles, c'est ce qu'on appelle les IST, kote ke gen posiblite, trè fòt chans, pou si yon moun ta va genyen nan enfeksyon anndan an, pou tout lòt yo simaye. Paske lè yon pratik konsa, moun yo bwè alkòl, yo sou, yo pa konn kote a kiyès yo ye dirèkteman. La ankò, ou konnen gen des enfeksyon menm avèk prezèvatif tou ke ou ka pran, enfeksyon an ka transmèt de yon moun a yon lòt, pa egzanp, enfeksyon a HPV, ki se Human Papilloma Virus, ki se yon viris ki responsab de kansè kòl nan matris fanm nan. Kidonk, si gen youn nan medam sa yo la ki ta gen HPV an lakay li oubyen youn nan mesye yo, gen posiblite pou l simaye. Gen tan dot enfeksyon ankò, pa egzanp, nou gen VIH, maladi an se sida. Maladi a pa make sou moun. Si youn anndan la te enfekte, gen posiblite tou pou tout moun ki t ap melanje kò yo ansanm nan pou l pran l. Gen lòt IST ankò, gen gonore, gen èpès, gen sifilis, gen tan dot lòt bagay ankò. yon gwosès non dezire. Pa egzanp, sa yo si y ap bwè alkòl, pa gen ankenn medam yo konnen èske yo nan peryòd ovilasyon, sèlman y ap gen rapò seksyèl, yo sot la, y al la, y al la. Gen posiblite tou pandan yon rapò konsa, mentnan avèk plizyè patenè pou w ansent e pou w ansent pou kiyès ou pral di. Kidonk sa se yon pwoblematik ki genyen. Gen divès lòt obsèvatè tou ki ale pi lwen nan gwo danje yo estime ki ta ka genyen nan yon pratik konsa nan sosyete a, sepandan ki pa sispann fè disip. Moun ki save nan koze espirityalite, mistik, ap montre kouman kesyon fè kichòy nan nenpòt ki kondisyon ka pote malè. Sa li klase nan kad de òji, se menm abominasyon kanmenm. Se abominasyon. Yon moun ki espirityèl, li pap ka rantre nan pratik sa. Paske lè w espirityèl, otan de fwa ou rantre nan relasyon avèk yon moun, gon pataj ou fè avèk li. Menm lè w kouche avèk yon sèl moun, ou pataje avè l. Ou ba li, ou pran. Jeneralman, lè w trè espirityèl, ou pataje fòs espirityèl ou, ou pataje fòs mistik ou avèk moun sa. Gen moun ki pa imajine ke kab genyen petèt tout sa yo espirityèlman ki kache dèyè sa. Mwen te fè yon rechèch, yo di yo ap chache des fantasmes ladan li, men fò tout jèn fi, tout jèn gason konnen, a chak fwa ou gen relasyon avèk yon moun, ou pataje bonè w avèk li, ou pataje malè w avèk li. Si moun lan, li trè sal espirityèlman, l ap pataje tout salte sa yo avèk ou. Malgre sa, sa pa anpeche krèy la se yon pratik jounen jodi a ki fè anpil fanatik, sitou bò kote jenn yo. W ap sezi tande si genyen ki poko fè eksperyans lan, se paske tou senpleman okazyon an poko prezante devan yo oubyen paske yon bon pwòch poko envite yo nan rekreyasyon an. Kiryozite yo pa piti. M poko fè eksperyans lan, men m ta renmen fè l on jou. Poukisa w anvi fè l? Oh, m anvi fè l, eksperyans li ye, fò w viv, pou w konn sa k gen ladan l. Bon, se yon eksperyans ke m ta renmen fè, paske m ap viv nan sosyete a, non sèlman m pa vle rete kòm sèlman yon. obsèvatè, men m ta renmen patisipe pou m wè kòman bagay la ye. Sa pral depan de zanmi m, si zanmi m kòmsi pwopoze m sa, si kòmsi m fè zanmi m nan konfyans epi l ap bon pou mwen, m pa gen pwoblèm. Pa gon jèn gason ki pa ta renmen viv des expériences, paske nou menm jèn, yo sèlman di w pa al manyen dife a, men yo pa di w konsa, men si w manyen dife a, men sa k pral fè, sa vin fè ke kiryozite nou fè e nou pou n al manyen dife a, e lè n boule nou konnen ke a m te boule nan dife sa m p ap foure men m ladan. Pa gon flannè k pa ta renmen fè l, pa gon jèn pa ta renmen fè l. Si n ap kite krèy la kòm pratik seksyèl, fòk nou di se yon mo ki la lontan nan lang kreyòl la, men ki jounen jodi a vin sibi gwo chanjman nan langaj jenès la nan peyi Dayiti. Nou te pale ak Renaud Gauvin ki se lengwis epi pwofesè nan Fakilte Lengwistik Aplike nan Inivèsite Leta Dayiti. L ap esplike ki kote mo krèy la soti. Krèy la soti nan yon mo fransè ki disparèt jounen jodi a, yo rele li creuil, ki vle di egzakteman menm bagay avèk mo krèy la. Se yon mo nou jwenn an patikilye nan espas peyizan, ki pa yon mo w tande trè fasilman nan espas lavil. Li siyifye an jeneral asanblay, ansanm, gwoup, etsetera, men nan yon sèten sans, li ranvwaye a objè oswa zannimo, men pa fòseman a moun. Li ta gen dwa sinonim makòn tou. Pa egzanp, gen moun tou ki konn di trèy nan plas krèy, gen moun ki konn di makrèy nan plas krèy tou. Sa vle di, jiskaprezan, menm si mo krèy la kite kontèks milye riral la pou antre nan diksyonè lajenès lavil, li toujou kenbe menm sans lan, daprè Renaud Gauvin. Kidonk, definisyon krèy la se yon gwoup moun ki reyini, rasanble, makònen ansanm pou fè lòbèy. Kòm se plizyè fi oswa plizyè gason ki met ansanm pou yo fè bagay ansanm, an jeneral, donk, yo chwazi mo krèy la ki deja esprime yon reyalite ki ta vle sanble ak sa yo vle eksprime a. Se sa yo rele sans konote, sètadi yon sans ki pran valè li nan yon kontèks espesifik. Krèy la pran plizyè ti non afektif. Gen sa ki rele l legim, gen lòt ki rele l bouyon. Men pa bliye gen krèy ak krèy tou. Gran nèg pa fè krèy menm jan ak malere. Se pa tout lè krèy la se sèlman yon pati pou jwenn plezi. Li konn yon sous revni, sitou pou kèk nan fanm ki konn patisipe yo. Le plus souvent ke medam yo fè krèy, so gon kondisyon. Bòs lan avèk manman krèy lan, yo gon kondisyon. Swa nèg lan asepte bay fanm nan kòb pou l jere lòt medam yo, paske lòt medam yo kòmsi pa rete. San te kache, fanm pa fè krèy pou plezi konsa. So, yo gen yon enterè ke yo fè l. Mwen, m deside m avèk yon nèg ke m renmen anpil, ki renmen krèy, so m ap fè tout mwayen posib pou m ba l krèy lan, pou m fè krèy lan pou li, pou m fè l plezi. Men si yon nèg chwazi di m, rele m ba l 5 fanm, so ou gon dèt pou di m men konbyen chak medam ap sòti, so m ap deside m fè krèy la avè w. Konbyen sa ka koute? Sa pral depan de nèg lan. Mwayen nèg lan, chak fanm ka soti a 150 dola, 200 dola. On krèy kòmsi pa on jwèt. Plezi sa koute kòb. Ou pa ka leve demen maten ou di ou pral fè on krèy non. Si w pa gen kòb ou pa ka fè krèy. Paske moun k ap fè l pou ou al bwè anpil. Li fimen anpil e pou l manje. E lè l pral lakay li, li konn pa pran kòb nan men w, lòt zanmi l yo pran kòb nan men w. Krèy pa fèt san on goud. Si on moun ou konnen ou pral fè krèy, ou pa gen kòb nan men w. Se on krèy timoun, yo pral arete w paske ou pa gen kòb pou peye moun. Antouka, zafè krèy la, menm jan ak yon latriye lòt pratik, pa nouvo nan sosyete a. Se sèlman yo pa t konn pale de yo, fè deba oubyen ekspoze yo sou rezo sosyal jan nou ap asiste dènye tan sa yo. Nan yon sosyete kote seksyalite se tabou, anpil moun retisan pou pale sou kesyon sa yo. Men, ou t ap etone si kèk moun ta pran rakonte w lavi seksyèl yo ak nan kisa yo pran plezi tout bon vre, tèlman genyen koze. Fanm kou gason, soti nan jenn pou rive nan granmoun, moun ki an koup tankou selibatè.